Kiyès ki responsab? M p ap fè entèvansyon, m ap fè de apwòch la. Gen youn k ap deranje moun wi. Men gen youn k ap deranje Anèl menm. Anèl Belizaire, anpil moun di misye nan prizon paske l ap peye abolotcho l. Paske l konn pran kòb nan men pouvwa, l pran kòb nan opozisyon. Gen de moun ki di tèt yo, nan peyi lòk an jiyè pase, Arnel te sou Dèlma ap retire barikad pou pouvwa a. Epi yo di Arnel dans l'opposition. Men nèg isit mafya papa. Wè 2 oubyen 3 jou avan yo arete Arnel, yo fè yon tèks. Arnel k ap denigre nèg ki boujwa, k nan koripsyon, nan kontrebann, ki nan vòlò isi. Epi yo ekri anba tèks la, Romanes Samedi, jounalis angaje. M pa ni angaje ni dezangaje. Epi Anèl rele yon frè m Jakmèl pou l pot plent pou mwen. Epi frè m nan rele m, li di m, sa w gen Anèl? M di, ki Anèl? Li di m Anèl Belizè. M di, anyen. Li di, m voye yon bagay pou w al li l sou WhatsApp. Se tèks la l voye ban mwen. L annik voye tèt tèks la epi m di misye, a, e moun k ap fè divèsyon. Menm m pa rann kont si se de mwen y ap pale. E lè misye di, a, a ou pa dan anyen. M di, a, m di w sa, m di w se moun k ap fè divèsyon paske tèks la pale de boujwa, Anèl sesi, Anèl sela. Misye di, se non w k anba l wi. E lè m desann nan fen tèks la, m al gade m wè se non m k anba l. Romanes Samedi, jounalis angaje. Mwen menm wi. Men se pi, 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 epi, pa kite yo di w afranchi non. Epi misye di m konsa, Anèl di, m di mwen menm. M di men Anèl pa konprann anyen, m pa fè tèks, m pa fè près ekrit. M pa ka nan ekri tèks mèt. Epi m di, ban m rele l. M rele Anèl, m di Anèl, apa w pot plent pou mwen? Misye di m, wi monchè m wè yon tèks la, yo ekri, m di mwen menm. Ou konnen m fè près ekrit? Anèl di tout. M di bon, Anèl menm m pa menm twò konnen w byen. M konnen w paske m konn wè foto bagay konsa. Anèl di mwen m konnen w byen. Li konnen m byen. Epi, okontrè m fè yon entèvyou avèk Anèl, Anèl denonse sa, n pale sou dosye sa. 2 jou aprè yo pral arete Anèl. Se lè a m konprann, m di kèt mesye. M wè kisa nèg yo vle fè a. Wè yo fè tèks la, yo met non m anba l, di Anèl k ap denigre vòlò, kowonpi, sesi sela. Epi yo met non m anba l kòm jounalis angaje. Epi 2 jou yo pral arete Anèl. Ou sonje, m pa sonje ou te fè yon entèvyou. M fè yon entèvyou avèk Anèl la lè m wè manda a. M di Anèl, ou nan kache? Anèl di non l Gonayiv. Epi l di l ap vin lendi, lendi l ap pote tèt li pral kot komisè gouvènman an. Ou sonje bagay sa? Trè byen. Lè Anèl sot Gonayiv, li pase Senmak, yo tante arete l Senmak, yo pa pran l. On nèg entelijan. Yo pa pran l. Anèl soti l pase Senmak, li pase Mibalè. L antre Pòtoprens la. Epi l pran wout Jakmèl, li arete l sou wout Jakmèl. Men nan kounye a, lè y arete l, mwen te di arestasyon ilegal. Mwen te di yo pa ka arete Anèl Belizè Jakmèl pou yo mennen l nan prizon Pòtoprens. Non. An fonksyon di lye. Kisa w repwoche l? Detansyon zam ilegal. Kote w arete l? Jakmèl. Anben, l ap pral nan prizon Jakmèl. Nan tribinal Jakmèl ap jije l. Men kòm se pa t dwa nèg yo t ap fè, se yon bagay yo te bezwen regle a Anèl, yo mennen l isit. E w ap wè dosye a, men Mèt Caleb Jean Baptiste di bloke devan kou dapèl. Paske komisè kou dapèl la k pou bay swit a dosye a te gen yon pwoblèm pèsonèl avèk Anèl Belizaire. Men jistis la kounye a, Anèl Belizaire nan yon sitiyasyon tèt chaje nan prizon sivil Kwadèboukè. Li malad, pye l anfle, oke. Li malad, 2 pye l anfle, se yon bagay tèt chaje. Ah ok mèsi. Yo dim kounya e polisye yo e 40 kounya li anba. Ah e Pascal ta ale wi yo voye 4 lòt ankò ba fè 40 polisye ki nan yon selil anba. Mèsi bokou. Ah e de kilè menm selil? Wi tout gon selil pou polisye, tout polisye nan yon selil. Ah. Tout polisye nan yon sèl selil. Gen 40 anba. Ok, devan yon sitiyasyon, mèsi anpil mèt. Devan yon sitiyasyon konsa, Ou di tèt ou si Anèl mouri nan prizon an. M konnen sa pap deranje pouvwa. Wè m te fè apwòch sa, m te di m ap fè 2 apwòch. M te di gon apwòch ki di Anèl nan prizon pou abolotcho l, pou pran kòb nan men pouvwa, pran kòb nan men opozisyon. Men gon lòt apwòch pou m fè. Arnel Belizaire se youn nan ra moun ki pale a bandi l di w li pale a bandi a. Ki se jisteman zanmi bandi, ki di w li zanmi bandi a. Arnel te gon lidèchip li t ap devlope nan nèg ak zam yo, ke gen de moun ki te kesyone sa, yo di, humm, si n kite Anèl, konplo pou arete Anèl la, li gen nèg nan opozisyon ladann tou. Se pouvwa k arete Anèl, men gen nèg nan opozisyon ladann tou. E gwo koze wi. Gen de nèg nan opozisyon ki di, kèt, si n kite Anèl ap pran lidèchip sa a, jisteman, li ka grav. Oke? E lefèt menm, jisteman, Anèl t ap pran lidèchip sa, Anèl konn pale a bandi. E l di w li pale a bandi. Anèl di se yon òm de zam li ye, li konn zam li. Jan Youri Latortue di li se on òm de dosye, Anè menm konn li se on òm de zam li ye, li pa la nèg, on gad li ye, li gen zam li lakay li. Devan sitiyasyon sa kounye a, nèg yo di si n kite Anèl ap pran lidèchip sa, paske nèg a zam isit yo enpòtan. A, yo enpòtan wi! A, ou panse yo pa enpòtan? Nèg ak zam isit yo enpòtan wi. Yo enpòtan! Genlè fò m, fò m, fò m. Ou wè yo tèlman enpòtan, Loni di se yo k anpeche omisid fèt Pòtoprens. Fò m chache kèk zanmi, fò m chache kèk nèg patnè m nan bagay sa. Nèg ki gen zam yo. Ou pa konprann? Devan yon sitiyasyon konsa, nèg ak zam yo tèlman enpòtan, Gi, dèfwa se, bon m di w yon bagay. Ou konn pral mouri la, w ap mouri mèkredi, penitansye oubyen Kwadèboukè konnen. Gen de nèg k anndan prizon zanmi. Yo gen lidèchip yo atè a. Pa etone Si se yon nèg anndan prizon k rele w ki di w, monchè, e fèt atansyon, paske tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, wi. Wi. Si w pral mouri la mèkredi, prizon an gentan konnen. Gen de nèg se anndan prizon an yo ba l lòd la soti, wi. Donk, Leta ki gen responsabilite pou l pwoteje nou, Leta ki gen responsabilite pou l sekirize nou, Leta ki gen responsabilite pou l ba nou swen sante, men nan kisa l mete Anèl Belizè? Lè pye w anfle papa, ou pa gen yon bon medsen k pou di w men sa w genyen. N ap tande a yon sèten moman, depi kèk tan, n ap, lè m ap anime Boustè a, se Jonathan m ap di. Enben Rousseau Ezechiel ki konn opere l. Se nan Channmas wi, nan pase Channmas, li pral lakay li sou wout Matisan. Li pran yon kout wòch nan jenou. Se operasyon Rousseau fè. Rousseau atè. Donk ou nan yon ensekirite jeneralize. Ou nan yon bagay ou pa konnen sa k ap pase. Ou nan yon bagay Leta pa gen kontwòl li. E lè Leta pa gen kontwòl li, jisteman, se nou k ap viktim. Paske lamas, nou k atè plat tankou boustè a. Boustè a menm atè plat nan rigòl nèt, nan tout ti kwen. Ou wè m pa di pi gwo, ou pa byen fache m p ap di pi gwo tankou pwogram prezidan. Ou pa byen fache pou sa. Donk, ou jis sou kont lese. Ou pa konn yo di w, al lage kò m sou kont lese yo fè. W ap tann Bondye bon, oubyen nan sa pwofesè Leonidas kwè yo. Se yo k petèt ki ka pwoteje w. Apre sa pa gen leta non. Pa gen lapolis non. Bon kounye a ann tonbe nan lapolis la kounye a. Ou nan yon lapolis, ou tande nèg la gen gang. Ou tande yon polisye nan gang. M pale anpil. M pale vrèman anpil. Hein, dèfwa gen k ban m bon ti done. Dèfwa k konn di mwen, gen k konn pa vle pale avè m, yo di monchè, m ba w ti bon pwent sa, al ankete. Hein, yo konn voye m nan ankèt tou wi. Hein, yo di m al ankete. Dèfwa k ban m yon ti done, yo di m al ankete. Donk, ou nan lapolis, ou tande polisye a, se kòmsi nèg la li menm li oblije aksepte byen a yon bandi tou, paske l rete nan geto a tou, paske l rete nan yon sitiyasyon ke bandi a chèf pase l. Li pa pral tire sou bandi a, li pa pral batay avè l. Leta mete l nan sitiyasyon. Leta mete l nan sitiyasyon an. Paske lèske l rive nan sitiyasyon sa, li oblije zanmi bandi a. Ou pa lès eskize m wi. Jandam t abite nan de katye defavorize. Trè byen. Jandam t abite nan site Simòn, jandam t abite sou wout Dèdal, jandam t abite sou ray, tout kalte bagay. Nan zòn sa yo, te gen vòlè, nan zòn sa yo, te gen de ti bandi. Men nèg ki vòlè a, lè l wè jandam nan ap rantre lakay li, apre l sot nan sèvis, a sizè diswa, nèg la gen tan mete l alawonyay pase l konnen ke ant jandam nan avè l, gon fose, gon monn de diferans. E se te toujou konsa l te ye. Vòlè a ap opere lannuit. Nèg la konnen ke depi l wè yon patwouy, depi l wè yon jandam ap vini, menm si nèg la gen yon koko makak sèlman nan men l, li rale kò l, paske nèg sa a te enkane Leta, paske Leta te konbat koripsyon, vòl, move zafè, tout kalite bagay. Donk, lè ke Leta vin sinonim de koripsyon, de vòl, de mètdam, de move zafè, de dwòg, de tout kalite bagay, bandi a, li vin genyen otorite sou lapolis la, li vin gen otorite sou militè a. E se sa k rive nou jodi a ki fè ke lè Leta chwazi de pa li menm pou li zonbifye lapolis la e ke pou l fasilite gang yo pou y enstale yo, pou yo pran kontwòl teritwa nasyonal la. Paske fò nou di l, ke l nan Nip, ke l nan Grandans, ke l nan Latibonit, ke l nan Plato Santral, ke l nan Nò, kèlkeswa depatman jewografik peyi a ke w pran, gen de gang ki enstale, ki gen mèt, ki gen gwo zam, ki ap kontwole jisteman lè espas sou teritwa nasyonal. Trè byen, anben sa, anben e pa yo ki Leta? E se yo ki reprezante Leta a en sèten nivo. E se poutèt sa tou, lè m fin fè apwòch yo pa bezwen batay lidèchip la, w a bay opozisyon nan peyi Dayiti, se gwo koze wi. Lè a yo pa vle Anèl pran lidèchip sou yo a tou, yo kontan. E lè jisteman, gon nèg ou pa, m manke pase sou li, bon m sonje l, Mathias Dandor. Mathias Dandor se yon nèg ki te ap pran yon lidèchip ki jisteman pouvwa fè rete. Pouvwa sa depi w bat kò w li fè w rete, li pa nan jwèt li menm. Ou wè l fè Dimitri al Etazini li pa janm tounen. Ou wè l fè Mathias al Sendomeng, yo tounen yo pike li. Ou wè yo fè kote yo met Anèl. Sa vle di depi w bat kò w pouvwa fè w rete. Men, kounye a m di tèt mwen, bon m kesyone Arnel Belizaire nan vrè moun nan. Èske Anèl te yon opozan o pouvwa oubyen yon abolotcho? Gen de batay w ap fè, a mon avi, m p ap dedwane Anèl non, konprann reyalite a. Ou wè m di w, gen de bagay m ap fè, m ap fè analiz, gen de enfòmasyon m bay. Mwen di w, gen de moun ki di Anèl nan prizon, li byen nan prizon. Paske l te abolotcho, l t ap pran kòb nan men pouvwa, l t ap pran kòb nan opozisyon. Men m ba w nouvèl la, mwen di w Anèl tou konn devlope lidèchip avèk nèg ki gen zam. E nèg ki gen zam ki enpòtan, gen de moun ki di, jisteman, lefèt men Anèl ap devlope lidèchip sa, si Anèl vin pran kontwòl nèg sa yo kounye a, e se yo menm ki pou fè w antre dan de katye popilè, si w pa avèk Anèl, a bon, garanti gen de kote ou p ap ka antre, e ou pral bezwen kote sa yo pou fè kanpay. Men kounye a m di kèt, èske si Anèl te nan opozisyon, e kòm de fèt li konn di l nan opozisyon, èske opozisyon an pa ta ka fè libere Anèl? Paske nou dakò avè m arestasyon ilegal. Nou dakò avè m an fonksyon de sa n pale avèk avoka yo la toutan ki di n dosye a vid. Ebyen kounye a dosye a kou dapèl ou tande yo bloke l. Fantom 509. Li pran lari, li mande liberasyon Pascal Alexandre. Òd la te ale kèlke yon semèn avan Pascal Alexandre te libere. Tande sa m ap di la wi. Lè nou wè Pascal Alexandre libere a, lòd, òd pou yo te libere l la te ale penitansye yon semèn avan. Leta te pran presyon, li di kèt mesye si n kouri libere misye la, e n ap parèt twò lèd devan Fantom 509. Yo fon yon jan kanmenm, ou wè yo voye l devan yon jij denstriksyon, epi yo radòt, yo libere l. Si G9 pran lari la, li mande yon bagay, y ap ba li l. Nou sonje demonstrasyon ki te fèt Matisan, nèg yo sot Matisan, yo pase sou Bisantnè, pase devan palè ak gwo zam yo. Menm yon peta, lapolis pa pete. Ou fè pa, ou pèmèt di w ap fè yon sitting 10 moun la, lapolis kraze l ak gaz, ak bal. Radio Mega. Frekan, ou pa gen dwa fè sa. Ok? Donk sa si opozisyon te vle Anèl libere tou, l t ap vle l libere, a mon avi. A mon avi. Paske kisa bagay la ye? Lè yon polisye ap goumen, lè yon polisye ap batay, li ka batay kont popilasyon an, li ka batay kont pwòp enterè l. Paske enterè pwòp pa nou, se enterè polisye a tou wi. Wi. Pa gen nèg ki sot anlè nèt non nan elit non ki vin nan polis la. M toujou di l gen 2 jan w nan polis la. Se swa w renmen l, tankou jan m renmen laprès la la, laprès la afè pa m. Hein, ou mèt ban m bay, bay sesi sela, non ou mèt kite m la. Afè pa m li ye. Ou gen 2 jan w nan laprès la. Se swa ou nan lapolis la, ou swa w renmen l, gen de nèg m di w ki konn kanpe, ou di kèt mesye, misye gen misye gen prestansyon chèf. Gen de nèg ki konsa k renmen chèf la menm. Men gen de nèg tou ki jisteman, li poko ka gen mwayen pou l etidye medsin, dwa, agwonomi. Li pa ka aprann sa l vle a, l al nan lapolis la toujou. Radio Mega. L al refijye l yon kote. L al refijye l yon kote. E atravè lapolis la, bouda monnen 19 mil, 20 mil goud y ap ba li a, li antre nan yon fakilte, li etidye sa l renmen an. Te gen yon komisè gouvènman Jakmèl, ansyen komisè gouvènman ki rele Antoine Jean Théo, ki te pwofesè dwa konpare mwen, ki mouri Etazini avan yè. Se bandi wi ki te fè l mawon Jakmèl. Yon bandi ki rantre lakay yo, bat timoun li an. Yo bat timoun nan devan l. Bandi wi. Li antre lakay li, yo bat, bat timoun nan, bat pitit li. E yo ba l presyon pou yon dosye. Misye estime ke anba van woule li kite komisè a l al Etazini. Kowona touye l Etazini. E polisye l te ye. A, se pandan l polisye, l aprann dwa. E de polisye l vin komisè gouvènman. E sa k fè m di w gen de polisye ki jisteman k pa chwazi lapolis la paske l renmen l, li pase yon kote pou l ale kote l bezwen an. epi l kite bandi ba l presyon jiskaske l kite peyi a, l al fè kowona toujou. A byen si! An ou ka reziste. Ou pa ka reziste paske nan lapolis la tou yo mete w nan de sitiyasyon ou pa ka reziste. Nan lapolis la yo ba w de transfè tèt chaje tou wi. Wi. Lè yon polisye ou transfere, polisye a dèfwa bon m di w gen de lè yon polisye bandi li pa fèt avèk bandi a nan san l non. Ou konn deja pale w de kriminèl né. Nèg la fèt a bagay la nan san l. Ou pa konn gade yon nèg ou di, kolangit mesye, misye sanble yon bandi. Koze, kanpe nèg la, vizay nèg la, karaktè l moutre w li se yon bandi. Radio Mega. Ok? Men gen de nèg ki pa bandi. Ou pa konn arete de bèl, ou pa konn arete de nèg tou, swa nan vòl, nan vòl, nan vyòl. Ou di, gade yon bèl ti gason mesye. Nan kisa misye lage kò l la? Wi men sitiyasyon ka fè sa. Donk se moun lèd ki fè bagay sal. Non, se sa m ap di w. Se sa m ap di w wi. Eskize mwen. E poutèt sa m di w menm bagay la. Ou pa wè m di w gen de nèg yo gade, depi nan gade a yo di kèt misye, misye sanble yon kriminèl, misye sanble yon bandi. Depi nan posti l. Men lè nèg la se yon polisye l antre ladan l avèk tout sa l te ka genyen kòm bòn volonte, avèk voulwa sèvi peyi li. Epi ou pran li, ou transfere li san yon goud. Kote w voye l la, ou pa ba l kote pou l rete. Li pap touche, li pap manje, li gon bouda monnen 19 mil goud oubyen 20 mil goud, m pa konn konbyen tout touche, m espere tout pa touche menm kòb. Ok. Ou li gon bouda monnen nan men l, ke l ap jwenn chak prèske 2 mwa, e kote l ye a, e pa avèk madanm li, e pa avèk fanmi, se pa avèk pitit. Si l bezwen lave, li peye lave pou li, manje, se achte l achte l, l ap dòmi sou yon vye bwa kabann ki pa bon. Kòmsi on chèf vini, li di w, kòmandan, kouman w ye la? Epi l ba w yon bon akèy. Epi l di w, a kenbe sa, l ba w 50 mil goud. 50 mil goud ou ba li a, li kòm 3 mwa travay li. Si l pa 4 mwa. Kòmsi w pral, epi chèf sa se li k gen bandi nan zòn nan. Se li k kontwole gang nan zòn nan. Ou pral mande polisye sa batay avèk chèf la? E li k dilè nan zòn nan. Se li k dilè nan zòn nan. Se li k asasen nan zòn nan. E li k asasen zòn nan. E li k vyolè zòn nan. E li k vòlò nan zòn nan. Ou pral mande polisye sa batay avè l? Non sèlman se li k vòlò zòn nan, se li k bandi zòn nan. Lè m di bandi, pa paske l ap tire zam nan l rale l tire non. Men se li k gen kontwòl bandi yo. E li k fè yo. E li k fè yo. Ou pa ka al goumen avè l. E li k rekrite yon bann jenn timoun nan zòn nan ke l bay zam. Trè byen. Ou pa ka al batay avè l paske, premyèman, si l di touye w, y ap touye w. Dezyèmman, se li k pran swen w a yon sèten nivo. Wè m di a yon sèten nivo. Se li k chèf nan zòn nan tou. Se li k leta zòn nan. Kouman pou yon polisye pa nan move zafè a? Hein? Bon karaktè w gen? Sistèm nan mete nèg la lan pozisyon kote ke se yon sèl chwa l gen pou l fè. Li oblije fè nèg la. Se pliye devan nèg ki bandi a. Oh oh! Bon l gen, bon m di w, nèg la se li ki chèf zòn nan. E li ki gen bandi, e li ki kontwole tout bagay. Bon li ba w mwayen pou w fonksyone w menm. E kòmandan, kouman w ye la? Ou wè youn nan bagay nèg isit gen kòm byen, kòm ki yo fè byen nan demagoji? E lè yo bezwen kowonp ou, yo di konsa, monchè e nan menm klas sosyal nou soti. E nan menm klas nou soti. E menm kote nou soti. Men ou konnen m toujou ap di nèg andeyò lamontay mwen ye. Gen nèg ki konn di, mwen te gen yon chèf ki rele m li di konsa, m te tande w ap di nèg andeyò w ye. Men menm tou e nèg andeyò l tou. Afè gade nèg a si l vle kwè. Lè l wè w e nèg andeyò w ye. Hein? Lè l wè l wè nèg andeyò ye, l ap pase tèt li nan betiz, si l di e menm andeyò menm kote avè l. Wi men e nèg, nan lide nèg andeyò l ye tou, m pa konn andeyò ki kote. Non tou, li se nèg andeyò tou. Ah wi. Li pa menm bay avè w non. Wi bon, gen de bagay gen dwa ap fè. Notab Lamontay ko ye, nèg la ap pase tèt li nan betiz. Trè byen. Ann gade pou n wè. On polisye k al on kote, fò l peye kay, fò l manje, fò l okipe fanmi l kote l kite, kote li kite l la. W al twò lwen. W al twò lwen. Nèg la rive yon kote, li pa menm konn kote l pral desann. Si l gon chans yo voye l yon kote kou Dam Mari, kote ke gon komisarya, Fritz Jean kòm enspektè te kite 2 kabann, li gon chans. Men gen de kote yo voye l, Lòspalis, Twou Koukou, nèg la rive la, 1 komisarya a pa gen menm gon twalèt ladan. Li pa konn kote l pral benyen, li pa konn kote l pral dòmi. Nèg sa a, si l gen on tèt. Prezidan te fè yo pwomès. Prezidan te fè pwomès, wi. Si nèg la gen on tèt fè mal, li bezwen achte 2 saridon, nan ti bouk kote li a, li pa jwenn medikaman. Li gripe, menm bagay. Sa vle di ke, men nèg sa a, li egzile nan pwòp peyi l, yo lage l ak on bwa fizi nan men l, oubyen on revòlvè, l al tonbe lan on zòn kote ke fò l fè tout bagay pou l siviv. Pa pou l viv non, pou l siviv. Sa di nèg la rive lan pòs sa kote afekte l la, yo pa menm ba l on frè denstalasyon, yo pa ba l absoliman anyen. Direktè depatmantal lan zòn nan pa teni kont di fèt ke nèg la se premye fwa l vin nan zòn nan, li pa konn pesonn moun, li pa konn kwakeswa. Yo lage l ak inifòm nan, l a debouye l, l a fè tout kalite. Debouye, debouye a e si w vle wi. Radio Mega. Si w pa vle ret jan w ye a. Donk, se pa posib. Nou pa ka fè on peyi konsa, paske on peyi pa ka fèt konsa. E ou konn sa k anyen nan kesyon an. M ap vini sou sa paske m wè gen yon nòt yo mete deyò la. Afè 17 oktòb la genlè Leta anvi kraze sa. M wè yon nòt yo mete deyò la, m ap vini sou li. Bon, fò m fè de kontak pou m gen bon done sou kesyon sa. Wi. M te di w ann kite sa pou demen maten. M ap kite l wi. Fò m jwenn done. Ou wè lè m ap pale de done, m gen bagay di nan men m. M gen bon bagay nan men m. Kisa l ye? Kiyès ki siyen li? O, a pa anpil moun siyen li. O o! A men e gwo koze! A men moun ki siyen l wi. E pwofesè pa vin pale anpil la non. Marie Greta Roy Clément. Kòmsi pou kowona y ap pale wi. A bon men sa k te rete. Distans sosyal wi leta ap mande pou kowona. Bon m li nòt la pou prèt la tande pwofesè Leonidas. En en m pa wè li gen so non ban m an li gen so. Li gen en en m pa vle pran nan trak non papa. Monchè poko pran nan trak ann tann. Ann ban m kite. Greta Roy pa anyen isi li pa ka siyen kominike pou l entèdi manifestasyon. Kiyès? M di w Greta Roy pa anyen. Non. Li pa ka entèdi manifestasyon. Non monchè. An ou pa konprann anyen. Ban m di w bagay. Lè m t ap etidye, kòman bagay sa rele? M pa sonje non. Men ou konn tande yo rele w koz okazyonèl. Enben, e kowona y ap pran pou koz okazyonèl la la. E sa, wè si se kowona y ap pran kòm koz okazyonèl pou yo yo pa kite moun, anpil moun reyini. Fòk minis sante a siyen wi. E li Lè yo t al Latòti a, minis sante a pa t la? Ki lè w ap pale? Lè Jovenel t al danse kongo Latòti a. Lè l t ale avèk Kanye West la? Kanye West la? Wi, lè l t al Kanye West Latòti a, li pa t, li pa t, li pa t. Lè w gen de dosye, kite m tande papa. Lè w gen de dosye. M pa t la, mande w, se ou k toujou ak moun nan yo, se ou k. Ak kiyès m konn ye a Jovenel, prezidan? M pa konnen, ah, bon, m pa tande. Prezidan e bon oditè Boustel, li ap tande w la wi. Ki mennen m ap bay konsa? Gen de bagay ou pa ka di se yon chèf. Ki chèf li ye la? Chèf leta. Lè w rive devan yon sitiyasyon konsa, ann kite sa, ann kite sa. Lè w rive devan yon sitiyasyon konsa, polisye a li menm li vin twouve l nan ti soulye l. Li twouve l nan ti soulye l wi. Lè l twouve l nan ti soulye l, ou jis di tèt ou. E rezon e pa nan ti bòt la l tonbe. E rezon e pa nan ti bòt la l tonbe. E nan ti soulye l. Li ka sot yon jou. M konn sa w bezwen di, m konn sa w bezwen di nan ti bòt la. M konn sa w bezwen di de ti bòt la. Sitiyasyon enstitisyon ke rele lapolis la li enkyete m. Li enkyete m a plizyè nivo e li enkyete m pou plizyè rezon. M toujou di w ke mwen te youn nan moun ki travay nan separasyon lapolis avèk lame. De, mwen toujou di w se yon enstitisyon repiblikèn ke m renmen, ke m ta renmen wè k avanse. Twa, mwen panse ke se de jenn gason a de jenn fanm ke nou pa ka sakrifye akoz de movè chwa sosyete a, akoz de konpòteman sa yo rele boujwazi peyi a e de chwa politik ke nèg k o pouvwa fè lan mete lapolis la sou koup regle gang. Lapolis la se yon enstitisyon ke nou dwe sove, lapolis la se yon enstitisyon nasyonal ke nou dwe rann konfòtab, paske pouvwa Leta, pouvwa nouvèl sosyete a, li fèt pou ke lapolis la, li veritableman o sèvis de chak sitwayen. Romanes gen dwa gade yon apwòch ki trè teknik de kesyon an. Mwen, m gen dwa gade yon apwòch trè politik e trè sosyal de kesyon an. Men nan reyalite a, se ke sosyete n nan, li nan yon konplo pèmanan kont tou sa ki pou itil nasyon an. Pandan w ap di sa, eskize m wi pwofesè Leonidas. Ou menm ou ka fè analiz, m ka fè analiz tou wi. Men bon m bay nouvèl la. Se konfime, se yon kominike konjwen plizyè minis siyen ki raple, tande byen sa m pral di a wi zanmi oditè, ki raple ke nou dwe toujou kenbe mezi sanitè yo pou n kapab redwi posibilite ekspansyon kovid 19 la sou teritwa nasyonal la. Youn nan bagay sa yo se Pa reyini, plizyè, pa, anpil moun pa reyini. Bon, Anthony, 17 oktòb la, twa moun reyini ansanm, epi yo di w konsa pou bagay kowona, lapolis kraze lakay. M konnen nou di ke OMS, OPS di, e nou pi byen jere covid, pa gen covid isi, donk moun gen dwa fè sa yo vle. Ban m di w yon bagay. Sa m di w la se nouvèl wi m ba w. Mwen di w se yon kominike, kounye a si w ap fè analiz, w ap fè analiz. Mwen di w se yon kominike. Plizyè minis siyen. Ban m bay pèp la kiyès ki siyen minis yo tande. Ay bistè nasyon an li. Men moun ki siyen men moun ki siyen kominike a zanmi oditè. Marie Greta Roy Clément e li k an premye minis sante piblik. Pierre Josué Agénor Cadet Minis edikasyon nasyonal, an men egzamen an, kouman egzamen yo fèt la? M pa konn. Ann tou al gade non, ann tou al, bon m di w yon bagay. Ann tou mete leta devan lefèt akonpli. Ann pase nan kèk sant egzamen pou n gade a ki distans sal e chèz oubyen ban yo ye pou egzamen an. L ap itil wi. Pierre Joseph Agénor Cadet, Oden Fils Bernadel, minis enteryè ak kolektivite teritoryal yo, Rockfeller Vincent, minis jistis ak sekirite piblik. Yon kominike zanmi oditè ki mande! Ki raple, communiqué conjoint rappelant le maintien des mesures sanitaires en vue de réduire la possibilité d'expansion de la covid 19 sur le territoire national. Yo ka fè yon bagay ki pi senp wi. Yo bay kouvrefe menm jan avèk lil de la Réunion. 17 oktòb la yon jounen kouvrefe, tout moun ret lakay yo pou medite pou sa n fè Desalin. Nan men si wè nèg ap fè yon diktati, mete mete m nan bay nan diktati a, pwofesè Leonidas. Mete kisa? Mete m nan diktati a m fini. Wa konprann? A ki a ke ki? Bon, e pa ladann nou ye la. Pou diktati. Mete m klè ladann m ap konnen m ladann. Tande, tande. Paske gen de bagay m ap vin la m p ap pale mwen menm. Bon, mwen menm m ap pale. M peye lalwa, m peye lalwa bouch mwen. Mwen menm m di w moun sa. Chak premye oktòb m peye leta, se pou lalwa bouch mwen m peye l. Wi men si w nan diktati mèt, ou pa ka pale nenpòt bagay. Diktati se bagay moun ki eklere fè wi. Se pa bagay moun sòt fè non. Ah pale gwo moun ki la. Mwen menm m di w diktati se bagay moun ki eklere ki fè l. Se bagay moun ki konn panse, ki ka reflechi, ki ka kreye sistèm. Pwofesè, pa Tiye moun e bagay nenpòt ki moun fè. Pa vin pale bagay, non, pale se gwo moun ki la. M ap pale w bagay serye. Krizokal oubyen kisa? Moun ki fòme m di w. Sa m di w se krizokal. Gen de nèg anndan palè, doktora yo genyen wi. Ah bon. Papa m te konn di m ke yon diplòm se yon prezonpsyon de konesans. Ou pa vle diplòm nan fò ke nèg la? Non, tande, ou pa konprann sa m di w la. Gen diplòm nan tout kalte bagay. Gen diplòm nan mètdam, gen diplòm nan chat, gen diplòm nan malbourik, gen diplòm nan tout kalte bagay. Ki nèg ou konnen ki gen diplòm nan chat? Radio Mega. Ban m de ladan yo. Miaw! Gagòt, lalo. Ann kite sa, ann kite sa. Bon, gade. Depi w tande, depi w di lalo, ou pral fè moun kriye la. Ou pral fè kisa? Ou pa sonje lalo te kriye? Lalo te kriye wi. Fèy la oubyen kisa? Non, e pa fèy la m ap pale. M ap pale de imen an. E gagòt, sa l ap fè? Ann kite sa, pwofesè Leonidas. Bon, mezanmi, bon, gade de zistwa. Oditè, bon, nou wè nan kisa vin a mete m, mesye. Romanes, Lè pèp la pral rive sou ou. 38 98 75 75, 46 94 20 20, 40 88 30.